Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Monchè, pa gen pwoblèm. Wè, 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 good job. Wè, wè, wè. Nenpòt lè ou mèt pase rele m la. So, konbyen tan bann mouche nou te Anba la m rete tande. Bann mouche nou te konn fè, pa gen pwoblèm, epi nou pral sou plas la, epi la. Epi n ap toujou sou plas la. Ah, ben, byen si. Fèt la enkyèt ti frè. Ah, monchè. M pa pase strès ti frè. M pa vle m al pran nan men sa nèg la te ban nou. Ah, monchè, pa gen pwoblèm, frè m, Bondye la, Bondye ap pwoteje nou, frè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, frè. Alo, bonswa cheri. Kòman w ye, ou anfòm? Alo? Cheri a. Hey, hey, kòman w ye bebe? Ah, ebyen ok, m ap tann ou cheri, dakò? Ah, sou plas la? Ebyen ok cheri, m ap vini. Dakò bebe. Aha. Oh, sista, kòman w ye sista cheri? Mwen anfòm. Gade w ap tann mwen la. An nou sòti chita pou nou ka pale. Anfòm sa ou menm, sa w fè? Mwen la cheri. E manman w? Li pa pi mal non. E manmi? Li anfòm. Ou pa gen mennaj? Non, mwen pa gen mennaj cheri. E ou menm? M pa gen tou non. Si gen k ap pale avè m, mwen kite yo. Ni mwen menm tou e m gen moun k ap pale ansanm avè m, men m pa twò sousye de sa yo. Ah, yo te vakabon. Mande m si m gen machin. Ok. On konsèy m ka ba w, men sa sèlman. Ou konnen manman w renmen w anpil, manman w mete w lekòl. Tande tout sa l di w. Pa okipe yo non. Mesye yo mafya deyò. Sitou pou jenn gason nan tè Sendomeng. Ah mesye sa yo, lòt jou mwen wè yonn, li wè m, e li di cheri kite m pale. Mwen di sa pou fè m, oh yon bagay li anvi. Li sanble yon gwo mawozo, li pa menm konn pale menm, menm bonswa menm li pa menm di. Ah machè m di w pa di mawozo tande, pou yo pa pran w pou yo pa pran w nan maji. Dakò sista cheri? Maji ap pase nan mouda l. Anben ok cheri. E kòman w ye menm, ou byen anfòm wi sista? M wè ou menm w ap fè bouboul sou mwen la. Ah kote sa? Sa bon, sa bon. Sa bon. Sa bon. Pa gen pwoblèm, paske mwen sa gen gwo tach pou Non, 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 pa fè sa. Mwen ki pou fè. Mwen ki pou fè, patizan, pa mwen ki chèf. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Ann ale, se jèn jan nou ye. Ok. Ok, pa gen pwoblèm, monchè. Bon, mwen m pa konn sa w pral di a. M ap ba w yon ti chans tou piti. Eskize m paske m poko konnen èske w pa ka Non, m pa nwi non. M pa nwi. Ah, ok, ok. Mwen byen, tout bagay byen. Tout nèt anfòm. E pou ki rezon yè ou rele m ou mete m chita la? Ah, m jis rele w paske m gade mwen wè bote tankou m pa chita sou plas la, m satisfè. Se vre? Ou kwè ou ka kenbe nimewo telefòn mwen? Oh, gade sa l di, ki mèt ya di m ap kenbe, gade sa l di a. M ap kenbe. Alè, ban m ba w. Alaverite, mwen mèt alaverite, mwen. Mèsi. E poukisa, e pou valè moun ki genyen, poukisa se mwen menm ou chwazi sa di? Imajine w cheri, si toutfwa gen plizyè moun sa yo sou plas la la, si toutfwa ou jwenn chans ou wè m vin chita bò kote w, m pa ba w. Kwè mwen se mwen ki t ap desann pi chè. Se vre, mwen gen te gentan desann pou mwen wi, paske nou menm mesye yo, depi nou wè moun nan bèl e nou renmen l, nou bay tout kalite langaj ki nan peyi a, se sèl pou nou wè si nou ka gen l nan men nou. Oh, cheri, si se te vrè langaj ke sa w ap bay. Men, a kondisyon, m ap ba ou nimewo telefòn mwen. Se pa tout lè ou ka rele m non. Lè w vle a, m ap rele w pase se lòd ou mache pase mwen la. Pase telefòn mwen, li konn nan men papi, li konn nan men manmi, ni frè m, si ou rele m sou telefòn nan, yo pral fache anpil, yo pral di m pwoblèm anpil. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm sa monchè. E vre? Ou sur se pa manti w ap ban mwen la? Lè m gade yon bon bote tankou konsa pou t ap ban mwen ki rezon? M te konnen m te, m te konnen m te bèl deja. Pour moi, c'est la plus belle. Ebyen ok, se sa k ap di m nan la. Se m tèlman renmen w, pa di sa ou te fè m. Men se paske menm moun ki sa. M poze w yon kesyon. Ou pa pran miwa pou w poze tèt ou kesyon sa w ap di yo si yo verite vre? Oh cheri, Bondye nan syèl la devan tout sa m ap di. Pa gen bagay m pa di cheri pa verite. Cheri m vwaman, m vwaman, m vwaman. Konsa vwa ou konsa. E vre ou panse se m avè l? Nou ta mande ki, ou ta mande, ou ta poze m kesyon ki jan sa 42 84 76 78. Christelle. 42 76. 42 84 76 78. Ok cheri, non pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm sa, m ap rele w, pa gen pwoblèm. M ap rele w, pa gen pwoblèm cheri. Se vre? Kòman w fè konnen sa? Di ke m pa t janm wè vwa mwen cheri. Men m ka di w cheri mwen dòmi, tout rèv mwen dòmi, monchè m ka di se ou menm. Ou wè lanwit lan m dòmi tèlman te gen rèv, wè se sou plas la, m di se ou menm ki ta nan plas la avèk m. Ou wè se manti w ap bay? Pou ki rezon? Bon ou pa t menm rekonèt mwen menm men pou di e tout bagay ou se mwen menm. Ou wè cheri, ou wè nan dòmi cheri, pa gen bagay ou pa reve nan dòmi. Se menm jan m te wè nan dòmi an se konsa m wè w jounen an cheri. Pou mwen menm men mwen se yon bagay ki enposib pou pa rekonèt yon moun epi ou wè pase ou nik fè yon rèv epi ou di m sa. Mwen pou m ka jis kwè nan ou, e pa vre? Ban m di w ti koze, se mwen menm ki ka pran solèy lan. Ou pa ka pran l non. Si lanti jan pa bon pou mwen, paske Se pa gason w ye? Ebyen, men ke se gason m ye, cheri, m pa ka pran nan solèy. Epi gen lè, paske m di mwen nou ti fò fè m pase mizè. Depi kounye a, cheri, w ap fè m pase mizè, cheri. E lè m depi devan. Kiyès ki di w m ap renmen ansanm avè w? Ha? Mwen depi jodi a la, w deja renmen avè m wi. Mwen menm? Oh. Gade kijan w stupid. Oh. E pa mennaj mwen ye? Mennaj ou. Oh. Bon mennaj la cheri. Ou pa ka pran mwen pou ban mwen repons cheri. Paske m tèlman, m tèlman. M poko ka byen konfime pou m ta ba w yon repons. M pa rekonèt ou, yon moun mwen pa konn rankontre pou la premye fwa e m rankontre w. Mwen santi kesyon sa li enposib pou mwen anpil. Si m ta si m ta va vin lakay mwen cheri, pa paske defwa sa konn di vwa mwen cheri se nan lanfè ou ye. Ah, ou mèt tou di ou nan lanfè, paske mwen mwen wè son kesyon ki vrèman enposib. Ah, yo, patizan mwen m fè pa m nan m pa konn pou ou menm. Degaje w, degaje, degaje w pou fè paw la patizan. Ay mwen m pran pa m nan wi. Imajine w, m avèk de zanmi wi, nou de zanmi k ap mache. Imajine w men lòt zanmi w lan gentan, men lòt la gentan rele m li fè kounya la. E w cheri, di m non, di m dènye mo a non cheri silvouplè. Ou fè m ri pou ou, paske mwen se pou yon bagay serye w ap di, ou si? Oh, m tèlman si m si kon sitwon cheri. Oh, bon, bon, e si granmoun mwen wè m ansanm avè w la? Kisa ye m ap wè di la? Ah, imajine w, e pa premye fwa, e pa premye moun ki pale ansanm avè m. Gen moun la m jis wè n ap pale. Non, pale a se youn, gen de nan fason moun ou wè yo ou akò ansanm avèk yon moun. L ap di sa se pa pale, l ap di sa se mennaj. Imajine w wè sa w di la. Ou deja vwa mwen wè, vwa mwen se sanble avè mennaj mwen serye e l ap byen kontan pou ou. Ah, m p ap ka ede w, sa ap yon pwoblèm. Lè fini ankò, fòk ou ta ale devan granmoun mwen paske mwen mwen m jan de renmen sa yo mwen m pa ladan yo non. Cheri, e pa ale devan granmoun nan ki reprezante sa. Sa ka rive mwen avè w, oubyen sa ka rive nou bati fwaye sa la, ann al voye vin prezante granmoun. Non. Se sa ka pral pwouve m ke ou renmen m vre. Depi wa wi. Depi ou fè m wè ou ale devan granmoun mwen, se sa k ap pral vrèman pwouve m anpil ke ou renmen m, ke ou gen yon lanmou pou mwen. Ou wè akoz de lanmou sa, lanmou pa gen limit, lanmou pa gen baryè, lanmou pa gen plak sèl. Depi w wè moun nan di li renmen w, se pa lakay ou ki ale konsa pou jis li di li renmen w. Li renmen w ap toujou bon. Se vre. Kwè mwen, reyalite. Sa w di yo ye m wè yo vle reyalite men gen. Bon, ou pa gen telefòn? Bon, m pa tèlman gen telefòn mwen. M ka jis banm telefòn mwen, men ou konn tèt mwen m ka di vwa mwen, tèt mwen vwa mwen se menm. M gen memwa pou sa m ka teni. Ok. Si tou nimewo la, m pa bezwen telefòn menm. Pou m mete la, se nan tèt mwen nimewo telefòn mwen an pral rete. Enben ok, ye banm ba ou. Wi cheri. 8 29 4 35 437 66. 8 29 435 439 66. Ok. Enben cheri nou pa gen pwoblèm epi n ap ale. Enben ok. M ap deplase wi. Men cheri vwèman m ta sipoze ale vwèman ou ka satisfè m avèk yon bon menm nan plat non cheri. Non, m poko reponn ou, m poko ka di w jan de bagay sa yo. Se vre wi. Ah si w pa prè de fè sa mwen cheri m prè de fè sa pou ou. M ka jis pwovoke mwen wi. Non, m p ap ka. M p ap ka. M p ap ka ede w vre. Enben cheri mèsi kòm yon reyèl plezi ke m te jis wè w kanpe la m pa t te deranje vwèman e ke m ap remèsye w anpil e ke yon lòt fwa ankò epi n ap pale nan telefòn cheri. Enben ok, bye. Enben pa gen pwoblèm cheri. Fanm sa la menm mesye. Sa ki pase menm? Nèg sa vre menm? Ah monchè menm. Bon mwen se sa m te gentan pale misye, mwen m te gentan fè pa m nan, kounya m pa konn di misye. M te ka ye la patizan menm. Patizan! Ey sa k ap fèt menm? Sa ye la freo? Nou bon wi frè m. Ah mwen menm m pa konn pou mwen, mwen m bon wi. Se vre. Oh bon ou wè m pran fanm mwen m ale patizan, mennaj mwen l ye patizan. Bon kote pase, ou te ka bon nan fanm nan. Ok m pa bon. E ou pou jèn yon konpwa tankou m ye monchè. Monchè nèg e pa tès monchè m konn fanm nan m konn pawòl m ba fanm nan menm. Ah ou bay pawòl monchè, ou bay pawòl monchè. Monchè banm. Alò ou vin pale sa. Fanm nan gentan banm randevou men. Ki randevou? Fanm nan banm randevou, li gentan banm nimewo telefòn, fanm baw nimewo telefòn wap bèze tèt kap Mwen m gen nimewo telefòn e fanm nan renmen avèm menm. Madanm mwen li ye. Sa ka rive moun nan baw nimewo telefòn ou sa vle di li ka wont diw li renmen w menm kote a. Oh bon bon li bon li bon. Sa se mwen, moun nan banm nimewo telefòn monchè m gen pa kanmenm frèm. Nou ap pèdi batay. Mwen menm ba yo ka m ize w sou la, ize w. M konnen sa frèm. Ou avè frèm m konnen nou ap pèdi batay frèm. Epi konn di ke nou pap rete non frèm, m konnen nou gen lòt ti bagay nou pral fè lakay nou. Pa gen pwoblèm nou pap rete freo. Monchè nou bon. Ah mwen pa. Non, e m pa reponn li non, men jan mwen pale a la. M ba l nimewo telefòn mwen ye men. Men mwen m ba li nimewo telefòn mwen, men m ap renmen ansanm avè l. Men mwen menm tou wi, mwen m ap renmen ansanm avè l ye kanmenm. Ah bon, ah bon, men ti pitit m t ap chache a, ki di malfektè a, m bay kwaze ak li. Ou prale la? Lakay ou prale? Ah bon, anvan lakay la, nou tou pase achte yon machin nan mache a, aprè nou tou travèse pou nou lakay la. Ebyen pa gen pwoblèm, ann ale paske nou prale. Kèt mesye m pèdi kou a mesye, kèt men m pa pran ti vit la. Ok, m pral bay yon lòt plan pou li kanmenm.